Touris mwen yo, ann al fè yon ti chokola nan fason tradisyonèl ansanm avèk mwen. Maten an m leve, m pa gen yon goud, m gen yon razè k ap kouri sou biskèt mwen. M pa gen yon goud, m poko wè kisa m pral pran. M leve, m al nan lakou lakay la, m chèche kèk gous kakawo. M di, ban m gade m wè si m te ka vann pou m wè si m te ka jwenn yon monnen m met nan pòch mwen. Tout chèche. M la anba kakawo a tankou chen fou, je m anlè, m ap pale alesyèl, m ap gade pou m wè kote sekou m ap soti. Lè m gade m wè kèk gous. M panse yo te mi, poutan e gous ret mi. Pandan m ap chèche chèche konsa, m pral fè yon dekouvèt. M grandi anba kakawo a la. Men m pral fè dekouvèt sa a e maten an, lè m gade m wè kakawo sa yo de lwen, m panse mi yo mi oubyen e rat ki ba yo. Lè m gade m wè se yon kakawo ki de koulè mov, woz oubyen wouj. Anfèt, kinègaden mwen pa t tèlman bon pase sa. Mwen k ap sote gade pou m wè si gous sa te mi. Lè m gade m wè l pa mi, m wè ti fig sa la, li poko fin twò rèk, m oblije m kite l. M bay vag, m chèche, m chèche, m tounen chen fou. Anba kakawo a, je m anlè toupatou. M la kèk tan m pa wè kafe k ap fleri. M al tonbe sou yon kafe k ap fleri. M antre lakay la, m jwenn nan brase brase, m jwenn yon gode kakawo ki te deja sèch. Kakawo manman m, m di bon, ban m limen yon ti dife m wè. Si m jwenn yon gode kakawo, kisa l pral bay? Ban m limen yon ti dife, m a griye ti kakawo a, m a fè yon ti chokola. Ann al fè ti chokola sa avèk mwen. Nou pa t gen lajan pou n t al.